Gwo bonjou, bonswa ak tout fanatik TV Jenès la. N ap pwofite okazyon sa pou nou remèsye w, pou ou menm ki deja abòne avèk chanèl YouTube nou an, e ou menm tou ki gade videyo nou yo ki poko abòne. Donk, n ap pwofite di w, ale fè sa kounya la menm, al abòne avèk chanèl YouTube nou an. E pataje li avèk zanmi w yo, pou lòt ki poko gade, pou yo ka wè videyo nou yo. E kote nou pote anpil bèl videyo pou ou, anpil bèl videyo funny, anpil bèl videyo plezi. E konsa tou nou pote anpil bèl enfòmasyon pou ou tou. Donk, nou remèsye ou menm ki deja abòne. Alò, objektif videyo sa maten an, aprè videyo ke nou fin gade ki ap fè la une sou entènèt lan, kote yon sèten de Dimilòm ta avili, ta fè yon agresyon vèbal sou youn nan atis ayisyèn ki goumen, ki soufri, ki milite anpil pou fè non l jodi a. Donk, ki se youn nan ikon trè, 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 trè enpòtan pou mizik ayisyèn nan. Donk, mwen menm, mwen kondane ak fòs, ak fòs, ak fòs, agresyon vèbal sa ke Dimilòm li fè alega de Rutshelle Guillaume. E, donk, nou vle di ke a Rutshelle Guillaume e ak tout fanatik Rutshelle Guillaume yo, ak tout sipòtè yo, tout moun ki renmen Rutshelle Guillaume anpil yo, tout moun ki konnen kote Rutshelle Guillaume sòti pou rive kote li a la. Donk, an nou pote senpati nou a Rutshelle Guillaume, an nou reste solidè avèk li pou tout, an di, eskize m, eskize m si m di pou tout ti vagabon ki ta vle detwi l nan travay sa, bèl travay sa ke l ap fè nan mizik ayisyèn nan. Alò, se pa yon pozisyon nou pran dirèkteman oubyen pèsonèlman pou Rutshelle Guillaume. M te ka pran pou Blondedine Ferdinand tou. M te ka pran pou Anie Alerte. M te ka pran pou Danola. M te ka pran pou Chichi, pou nenpòt kèl atis ayisyèn. Paske antanke gason, nou ka toujou ap chèche fè bòz. Men gen yon nivo nou pa oblije rive pou n ap detwi yon atis, pou n ap detwi yon pèsonaj k ap fè yon pakèt efò pou l ganye vi l. Donk, nou kondane sa ak fòs. E pe enpòt ou te fanatik Blondedine Ferdinand, pe enpòt ou te fanatik Anie Alerte, ou te fanatik nenpòt atis feminin nan mizik ayisyèn nan. Donk, m panse ke ou ta sipoze kondane e kondane ankò deklarasyon sa ke Dimilòm fè a. Donk, an nou kolabore nou ansanm pou nou fè mizik ayisyèn nan mache. Men se pa denigre, se pa detwi yon lòt. An nou fè bèl mizik, an nou pote de bon egzanp pou jenès ayisyèn nan, pou nou kapab jwenn like sou YouTube, pou nou kapab jwenn anpil abòne. Se pa detwi pou n ap detwi youn lòt nan divizyon pou nou kapab fè non nou. Ok, mèsi. M te gentan avèk Rutshelle e sa fè m te tou fè mizik sa. Ou konprann? Non, m pa Rutshelle ankò, m pa renmen avèk Rutshelle. Konbyen tan nou fè ansanm? M fè 3 mwa ansanm avèk Rutshelle. 3 mwa sèlman, wi. M fè 3 mwa ansanm ak Rutshelle. Bèl lanmou, bèl dyalòg. Ou konprann, non, m p ap ba w manti, m souse klitoris li, tout bagay, eskize figi w, ou konprann? Mwen, m te fè yon pakèt karyè ansanm ak Rutshelle. Ou konprann non, sof ke sa e mwen menm avèk, sa e dosye sa e mwen menm avèk Ali Motion ki konnen l. Ali Motion, yon ansyen video maker ki konnen l. Yeah, I know him, I know this guy. Big two shout out pou misye. Epi, ou konprann non, alepòk, alepòk, Ali Motion t avèk Chichi. Chichi Wendy. Yeah, yeah. Chichi Wendy, Ali Motion t avèk Chichi Wendy, mwen menm t avèk Rutshelle. Ou konprann non? Se nan menm chanm, m pa t ko twò gen bèl chanm non, se Ali Motion ki te ban m kote. Ou konprann non, pou m fè 3 mwa sa ansanm avèk Rutshelle. Non, non, pou fè 3 mwa. Alò, li ba w chanm pou lè nou bezwen hang out, lè nou bezwen. Ou konprann non, 3 mwa, ou konprann non, men Rutshelle te toujou kòmsi brase lari a pou mwen, kòmsi pote ti hotdog mwen pou mwen, ou konprann non, ti bannann peze m nan anbrate m, li te toujou, men m pa a fanm nan ankò, ou konprann non. So, mwen gen atis ki fou dèyè l, m kite yo, men pi devan m konnen kòmsi son frèt ki pral kale yo, paske fanm sa yo pa ka jere l, man. Fanm sa se fanm ki ka, se fanm, yeah, se fanm ki ka okipe w. Li fin okipe w, epi annapre, li pral pran tout lajan nan men w nèt. On bèl fanm tou, man, m respekte l, s on bèl fanm. Ou konprann non? S on bèl fanm. M te toujou di l konsa, bebe, m ap vini, m ap fè hit. Men pa fatige w, men s on fanm kòmsi k ap chache wo nivo, paske nan nivo l bezwen rive a, fò l rive, paske E pla, e pwent pye Bondye l bezwen touche sèlman. Se yon bèl fanm tou. Tande, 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 nou, ou gen, nou toujou gen, ou toujou gen kontak ansanm avèk li, pale, nou. Non, nou pa gen kontak. Nou pa gen. Ok, m panse ke nou t ap gade videyo sa avèk anpil atansyon. Kounye a nou rive nan faz analiz e kritik yo. Èske se yon videyo Fredly Jean Baptiste fè pou l fè buzz, pou l chèche plis popilarite? Oubyen èske se yon videyo ke Dimilòm fè pou l kapab chèche plis popilarite? Nan mwen menm, si n ap gade ekspresyon de vizaj Fredly Jean Baptiste antanke yon prezantatè, donk n ap wè anpil timidite. Donk sa vle di ke li bay anpil kredi pou yon moun ta di ke li koupab de entèvyou sa. Se yon entèvyou ki te byen pwograme, byen planifye. Konsa tou, ki kesyon ki te poze pou Dimilòm te gentan rive nan faz kote l rive pou l ap di li fè sesi, li fè sela avèk Rutshelle Guillaume? Donk, m panse ke gen anpil analiz. Èske Rutshelle Guillaume pral reponn? Nou pa konnen. Ebyen, ou menm ki poko abòne, abòne. Ou menm ki gen pou abòne, abòne vit. E toutfwa Rutshelle ta fè repons, w ap konnen. Nenpòt sa k ap pase nan aktyalite sa, n ap kenbe w konekte, nou p ap kite w pa anyen pase san w pa konnen. Mèsi paske w chwazi TV Jenès la pou enfòme w.